Salut à tous, m espere nou anfòm. Se avèk anpil plezi ke m ap prezante w nevyèm epizòd pou seri podcast videyo nou yo nan emisyon Tandans Ayiti. M ap raple w ke Tandans Ayiti se yon emisyon ki fèt pou tout dansè an jeneral, men patikilyèman premyè jenerasyon dansè ak dansez dans sosyal ou ballroom an Ayiti. Ou menm ki se dansè, ke w fè pati de ansyèn ou nouvèl jenerasyon, e ou menm ki tou senpleman renmen dans, si se premye fwa ou klike sou videyo nou yo, n ap di w byenveni, ou lakay ou, kite m di w ke emisyon sa a li fèt spesyalman pou ou. E ou menm ki toujou ap swiv nou e sipòte emisyon sa a, nou p ap janm sispann remèsye w pou fidelite w. E mèsi dèske w toujou ap pataje, like e kòmante videyo nou yo. E si w poko abone, ebyen se moman pou w klike sou bouton s'abonner a pou w kapab fè pati de grande aventure sa a. Mon nom est Emmanuel Casseus et laissez-moi vous présenter le neuvième invité pour le neuvième épisode. C'est parti. Ricardo Sopin. Wi, wi, kòman w ye gason m? Enben, nou anfòm, kòman w ye? M espere tout bagay anfòm. Tout bagay trè byen, gras a Dye. Ok, byenveni, byenveni nan Tandans Ayiti. E ou konnen plizoumwen kisa k Tandans Ayiti a e de ki objektif li. Kòm nou toujou di l a tout ansyen dansè oubyen envite ke nou genyen nan emisyon an, se ou menm ki pral genyen pou prezante tèt ou bay piblik Ayiti a, bay piblik Tandans Ayiti a, padon, byen ke m si ke yo gentan wè ke se pa nenpòt ki n ap resevwa nan emisyon jodi a. E lè yo gad background nou, yo gentan konprann tout bagay. Donk, m sèlman pa konnen kijan pou m rele w. Èske pou m rele w Ricardo oubyen si pou m rele w Ken? Se ou k pral di m kijan pou m rele w, paske byen ke mwen, Ken nan se pou mwen. Ken nan se pou mwen. Donk, m pa konnen, se ou k pral di pou piblik la rele w, si y ap rele w Ricardo oubyen si y ap rele w, m pa konnen, men mwen menm Ken nan se pou mwen. Donk, Ken, jwèt la pou ou, prezante tèt ou bay piblik la. Ken nan bon, monchè. Non pa m se Ricardo Sopin, tout moun konnen m sou non Ken. E sa raple m yon lè, te gen Jose Duquin epi Ana and m bliye non misye wi. Nou te gen yon show k ap fèt Karibe oubyen Montana. Monchè tout moun te konnen m sou non Ken. Lè sa m te fè yon show avèk Alexandra Valner te danse tou. Lè yo anonse m Ricardo Sopin nèg bò lakay mwen yo di se blan vini men misye gentan chanje non l. E kwè Ken misye rele. Apa misye gentan chanje non l. Monchè, tout moun konnen m sou non Ken nan. Monchè, pour te dire la vérité, Emmanuel, sa fè m plezi anpil ke travay w ap fè a, se yon gwo gwo travay. De entèvyou ke w fè avèk Rodrigue, m gade mwatye ke w fè avèk Hugues, e Alezi dènyèman avèk madanm ni, m gade tout entèvyou a monchè. Sa se yon gwo travay mèt la. Kote ke w ap ekspoze, fè konprann ke dans lan se pa yon bagay ki fèk parèt an Ayiti, gon pakèt moun ki pase nan dans lan. E sesi, gon pakèt moun ki vrèman fè yon pakèt bann siksè nan dans lan, man. Exactement. Harry kòmanse, m gade Emmanuel, Jean Michel, Rodrigue, Martin, tout Julien, Alezi, yon bann, man, e pa de siksè, man, ke, bon, moun ki nouvo jenerasyon, petèt moun sa, bon, se yon bon travay ke pou prezante nouvo jenerasyon de moun sa yo, de kòman m te kapab rele yo, pyonye. Exactement, exactement. Lan, e, man, sa fè m plezi anpil, man. Non, bèl, bèl, bèl travay. Paske gon pakèt moun ki pa konn bagay sa yo, gon pakèt moun ki pa konn istwa sa de dans, kòman dans lan rive an Ayiti, kòman dans lan te ye an Ayiti, kisa dans lan te reprezante pou jèn, mwen menm, Emmanuel, kòman nou te konn, nou te anbrase dans lan, respè ke nou te genyen pou moun ki vini avan nou yo, men, e, just sa se yon travay, monchè, m pa konn kòman m te, ki, m pa gen mo pou m ta eksplike travay sa ke w ap fè pou nou. Mèsi, sa fè plezi. Travay sa, entèvyou sa ke w ap fè, kote ke moun ap pale de kòman l te ye. And then, Menm kote a tou sa ban m yon ti kas nostalji nan kè m, paske m chonje ke nou te konn al nan pratik a pye, nou te konn al danse, nou te konn ap mache, pa t gen pwoblèm. Ah, monchè, Nou p ap vin, n ap vin ak tout bagay sa yo. On pakèt bagay w ap fè a, man, on pakèt bagay. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok, kounye a, Ken, kijan ou te fè e fè konesans ak dans ballroom nan zòn kote ou te rete a e depi ki lè ou kòmanse danse? Monchè, bagay sa se yon long istwa li ye. M ap fè yon jan m wè si m a fè l yon ti jan kout pou ou. Monchè, m gen enpresyon ke se dan lèzane 95, 96, se lè sa e 94, ozanviwon ane sa yo. Dans lan vini Matisan, paske Matisan m leve. Nou pa t konn ballroom, nou pa t konn non sa, se tcha-tcha-tcha n te konnen. Nèg ap pale de tcha-tcha-tcha, tcha-tcha-tcha. Tout kote w pase nan Matisan, nan 7 la, nan 5, se yon sèl bagay, tcha-tcha-tcha, tcha-tcha-tcha. Gen Enso ki sot nan Vaval ki desann, k ap vin tcha-tcha-tcha. Gen Junior Met, misye te yon elèv kay Stanley. Stanley Mathéus, misye vin Matisan avèk tcha-tcha-tcha. Jean Leclerc, se te kay Stanley Mathéus li t ap aprann. Tcha-tcha-tcha. So, Eric Valbrun, Guy Italien, nèg sa yo vin involve, Petit, e Edwidge, tout nèg sa yo vin involve nan bagay tcha-tcha-tcha, man. Men ou konnen, man, nèg, dans lan se yon bagay ki, kòman m te kapab di sa? Se yon tiz, se yon bagay ki kaptivan li ye. Nèg yo bezwen fò, man. Li kontajye, li kontajye. E nèg yo bezwen fò. Nèg yo ap chache nèg ki konnen. Hein? Eric al Kafou, man. Eric vin avèk Drake Kafou. Eric, ansanm avèk Guy, yo desann lavil, yo vin a Nono. Yo vin a Camila, Camille. Tout gwo dansè sa yo, man. Tamar. Pa jwèt, non. Mwen gen yon zanmi m ki rele Pen, nou di fò nou wè bagay sa. Monchè, lè n al gad bagay sa, man, bagay la te tèlman bèl. Nou di, ou konn sa k pase, fò n aprann bagay sa. Ou konn sa k fè plis ke nou di fò n aprann li? Drake vin Matisan. Drake ap danse, man. Pi bon, youn nan pi bon dansè yo, man. Klasik, byen danse, man. Yeah, misye danse byen. Misye danse byen anpil. Tout moun fall in love with Drake, man. Tout medam yo renmen Drake. Misye di kou wè bagay sa. Jis kounye a, jis kounye a, wi. Jis kounye a. Fò, wi, Drake, Drake, w ap tande emisyon an, wi. Aranje w pou rive sou mwen, mwen. Monchè. M ap, si w pa rive sou mwen, m ap rive sou ou. Monchè, se Drake, Drake, te gen Nono, nèg sa yo te konn ap bagay, James Salsa. Baby, misye New Jersey kounye a, Baby, ah, monchè, tout nèg yo vin Matisan. Kòmsi ou santi ke Matisan vin tounen e basyon dans lan, man. Ou konn Matisan nan mitan li ye? Kafou Matisan. Exactement. Yep, tout moun desann, exactement. Li nan mitan. Ah, li nan mitan. Monchè, e nèg Eric, nèg Guy yo mèt la, nèg sa yo pa t pè envesti nan dans lan, man. Nèg sa yo se te e nèg m kapab remèsye, man. Nou tout toujou gen nèg sa yo rekonesans, man. Guy Italien, man, Eric Valbrun, e Evans Petit, e Edwidge. Monchè, tout nèg sa yo, yo te pa t pè envesti, man. Junior, Junior Met ki te rive, Jean Leclerc, yo pa t pè envesti, man. So, se konsa nou kòmanse avèk dans lan, nou kòmanse pran ti leson avèk Jean Leclerc, apre sa Drake, Drake vin pwofesè m. Drake ap anseye m cha-cha, anseye m rumba. Drake ap pran men nou, ap avanse nou. Monchè. Men Ken, jis avan, lè w di, lè nou di cha-cha-cha, se cha-cha pou tout dans nèt? Monchè, e kòman m te konn rele l? Se sèl cha-cha k te genyen. E pa sèl cha-cha k te genyen non, men se cha-cha ki se, genlè li menm ki te pi popilè. Ok, ok. Donk yo rele l cha-cha-cha, men li gen rumba ladan l, li gen salsa ladan l, li gen bagay sa yo, men nou potko fè konesans avèk rumba. Se lè salsa, se lè Nono, lè Drake vini, se lè sa nou wè sa k salsa. Ok, ok. Se de dans sa yo menm. Ok, ok, ok. Se de dans sa yo. Monchè, se yon bagay ki inoubliyab. Ok, ok. E, donk, kounya, e, nou pral pase a, m kwè, twazyèm pwen an, ki se pakou la. Pale nou kounya de pakou la, depi lè ou kòmanse danse, kòmanse pran leson, premye leson ou, e a kounya. Pale nou de pakou la. Monchè. Pwofesè ou pase, pratik ou ale, etc. Monchè, pakou la, nou te kòmanse, nou rete Matisan. Nou te Matisan te ti bastyon nou. Se ladan sa te ye. Jean Leclerc te gen yon bèl sal, li ouvri sal la, li ouvri, li fè yon ti lekòl dedan. Se la nou kòmanse pran leson. Nou pran ti leson avèk Drake konn desann Matisan, Drake ba nou ti leson, Eric Valbrun ba nou ti leson, e tout nèg yo ede nou, man. Tout nèg yo mete men yo, y ap ede. Nèg yo pa t, kòman m te ka, yo pa t egoyis, man. Pa t gen afè lajan. Pa t gen egoyis. Se sa k te gen nan epòk sa. Pa t gen egoyis, man. Sèl moun nou te konn peye, se te Drake nou te konn peye, paske nèg la ap vin desann. Nou te konn, e pa t anpil kòb nou te konn peye Drake. Deplasman, 20 dola, yon bagay konsa, wi. Ok, ok. So, nou te konn peye Drake. Monchè, n ap avanse, n ap fè ti avanse. Nou bezwen avanse. Nono, m kwè dèfwa Nono konn vini l ede nou. Monchè, se yon nèg ki rele Frantz Douyon. Se nèg sa. Monchè, lè nèg sa vini nan Matisan, monchè, misye se la misye ye. Monchè, nivo misye, nou pa janm. Ou konn misye klè, misye wouj? Lè w gade misye k ap danse, se kòmsi se blan w ap gade. Ou panse se blan? Ha? Ou panse se blan? Bagay ki pi dwòl la, Eric vin pa bò isi. Nèg yo tèlman envesti nan dans lan. Nèg yo achte kasèt. Yo desann an Ayiti ak kasèt mèt la. Rele nou dèfwa, vin gade kasèt. Lè n ap gade kasèt, lè n gade bra Frantz, ou wè bra Frantz fèt menm jan avèk nèg yo. Menm jan ak nèg yo, wi. Oh, nou di mesye, nèg sa konn danse. Misye vin pran lekòl Jean Leclerc a an men. Misye ap vin anseye, misye anseye, misye ede nou, rumba, cha-cha, salsa. Apre sa, m kwè misye te vin pati, Junior Met vin pran lekòl la, Junior Met vin kòmanse avèk ap anseye nou sa k rele tango. Jiska prezan, m ap di w la, se Matisan nou konsantre. Nou poko al ankenn kote, non. Paske w konnen, nèg nou pa konn ki bò pou n ale, pa gen machin, tout kote, tout pratik, se pratik ki lwen. Yo lwen, egzakteman, egzakteman. Yo lwen. Tout bagay fèt Matisan. Nou pa gen kòb, nou tout pratik yo se kòb. Ka Leclerc a, ou bay Leclerc 10 goud, ou antre, ou pratike 15 goud. Ay. Men Kari Policar, e pa kòb li te ye pase sa, non. 25 goud, wi, m sonje l te ye. 25 goud oubyen 50 goud, yon bagay konsa, wi. M konnen nan zane 80, 90, 95, nèg p ap travay. Wi, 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 wi. Pa t vrèman gen lajan nan moman sa yo. Monchè, se konsa, se konsa. Nou wè Frantz, m kwè ke se yon dimanch. Ki bò nou t ale premyè fwa? Yon dimanch, m kwè n al kay Joël Donatien. M kwè sa, wi. N ap dekouvri lòt dansè. E m panse Drake te mennen nou Doremond, ki te Fontamara, m bliye Fontamara konbyen, wi. Violation, li te gentan lè sa? Non, non, non. Se premye kote Alexandra te ye, pa t Violation, non, se te yon lòt kote Alexandra te ye. Li te Mon Repos. Kwè, non, non, e Dorothy ki te Mon Repos. Non, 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 Dorothy te kot Plaj 22. Kot Plaj 22. M kwè sa, wi, Mon Repos. Misye mennen nou yon kote. Se lè sa nou vin. Doremond, li te Mon Repos, li te Mon Repos avan, apre Mon Repos, li vin Violation. Ok, Mon Repos, pwobableman, Mon Repos. Drake mennen nou la. Se premyè fwa n ap dekouvri Alexandra avèk ti sè l la, Béatrice. Ok. Monchè, chak tan n dekouvri moun ki konn danse, sezisman pran nou. E motivasyon yo tou. E motivasyon yo tou. Sezisman pran w, e w ap gade, w ap di, mesye, ou pa konn anyen. Ou pa konn anyen. Kilè w ap nan nivo moun sa yo? Kilè w ap nan nivo moun sa yo? Jan w di a motivasyon, kilè w ap nan nivo moun sa yo? Se motivasyon, wi, efektivman. Monchè, wi, se konsa pakou la ye. Nou kòmanse deplwaye zèl nou, n al Kafou, nou wè Dorothy. Yeah, yeah. Bèl dansez. Klas, se lè sa nou dekouvri vals, nou dekouvri foxtrot, avèk Joël Donatien, Alexandra, avèk sè l la dekouvri bagay sa yo menm. Monchè, apre sa, nèg yo mennen nou kay Stanley, Eric, ansanm avèk Junior. Lè sa, sèt epòk, te gen yon nèg kay Stanley ki te rele Pidoum. Misye te konpetisyon Emmanuel li te ye. Emmanuel, Harry, Pidoum e kay Stanley. Misye te partner Tamar. N ap gade nèg sa k ap danse, mezanmi. Sa vle di se te, an di se te kòmsi se te polemik ki te gen ant misye avèk Emmanuel, ou vle di? Se polemik nan yon sans, kòmsi la yo mete, yo di se de nèg sa yo ki pi konn danse an Ayiti. Wi, wi, wi. Yo te jèn, Polemik ki konstriktif. Nan sans sa yo. Te gen Harry Grégoire, nou wè, nou fè rankont avèk Harry Grégoire, ap gade Harry Grégoire k ap danse tango, k ap danse nèg la bèl. Ah, monchè, Stanley, gade dans Stanley k ap danse samba, man. Monchè, yo mennen nou kay Sensio. Gon ti piti ki te rele Richard, ki te gon ti mennaj. Nèg sa danse salsa sèlman. Nèg sa, a bra l li danse. Se, nèg la gon pakèt bagay l ap fè, maji. Monchè, se tout pakou sa yo. Apre sa, m vin gen zanmi m Julien, Julien Vicaire, Pen, Carlo, nou kòmanse ap pratike ansanm. Nou vin jwenn Linda, Linda Hyppolite. Ok. Te gen Jemima, Elza, Josiane, nou kòmanse ap pratike ansanm. N ap pral nan ti pratik. Kon ti pratik Kafou Fèy, premyè fwa n ale Lasisin. Ok. Se la nou rankontre Jemima, l t abite Kafou Fèy. Nou di ann fè yon ti gwoup pou n kapab pratike ansanm. Paske si n pa pratike, nou p ap janm rive kote n vle rive a. Wi, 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 wi. Monchè, gon lè n ale yon kote k rele Le Manoir. Se premye fwa m ap wè Martin, Martin Bartol. Sa m te wè misye nan kasèt, misye te fè yon dènye show avèk Kare Polikan an 96. Se lè sa, apre sa, Manno kite Kare Polikan apre dènye show sa. 96 oubyen 95, yon bagay konsa, m ap gade Martin Bartol k ap danse Lasisin, Le Manoir. Chè bèl bagay. Nèg yo pwòp, man, nèg yo pwòp. E w ap gade, nèg yo clean. E lè sa nou di konsa, mesye, ou wè diferans lan? On nèg k al lekòl avèk on nèg k ap aprann pou kont li. Yep, Gwo diferans. Pa menm bagay. E nèg bò lakay yo tou ankouraje nou, sa yo di, ti mesye, Kare Policar, fò n al Kare Policar. Menm lè Emmanuel kite Kare Policar, ale kote sous la te ye a. Paske se Harry ki fè Emmanuel, men Harry al fè yon ti piti k rele Ti Wagner, yo pa t konn non misye byen non, yo te konn rele misye Ti Wagner. Yeah. Se lè nou, lè n al Kare Policar, nou fè, oh, Valner, se Valner misye rele. Valner, so gade misye k ap vin pwofesè. So, si nou pral pran leson, al Kare Policar. Te gen Carlo, zanmi pa nou, m bliye non pa misye, m bliye misye menm, Carlo. Se te Carlo, mwen menm, Julien, Pen. Carlo, yon lòt bon zanmi nou. Monchè, n ap lanmou pou dans lan, n ap travay, n ap travay, n ap travay. Men pou m byen di w, ou te toujou wè gon bagay ki manke. Paske m toujou di moun sa, gade kasèt la avèk yon moun k ap anseye w, se de bagay diferan. Paske ou pa ka mande, ou pa ka poze kasèt la kesyon. Egzakteman. Kasèt la pa ka di w si w ap fè bagay la mal. Menm nèg ki pwofesyonèl, menm Michael Jordan mèt la. Michael Jordan gon coach. Nèg ki pi fò nan tenis lan, Djokovic, Federer, Nadal, yo gen coach. Poukisa yo gen coach? Egzakteman. Monchè, on pakèt bagay wi frè m, on pakèt bagay nan dans lan n pase, on pakèt bagay, men se la n kòmanse, m ba w ti detay yo menn. Wi, egzakteman. Men bon m di w, nòmalman, pale m de eksperyans Salsa-Mania. Alezi te di m ke w te pase Salsa-Mania tou. Wi, m te pase Salsa-Mania. Sa se debi nou. Sa se debi nou. Eksperyans lan, bon, nou vin, nou gon yon moman m kwè nou vin pèdi Kalo. M pa konn si w te konn istwa sa. M te gen misye mouri malman an Ayiti. E, Ay, non, m pa tande sa. Yeah, malman, te gon simo yo te tire, apre sa yo t ap chache ki moun ki tire simo a, misye te avè nou lakay nou, apre lapli, man. Misye di fò l monte lakay, ou konn nèg timoun, nèg pa ka dòmi deyò, man. Misye pè, man, misye di fò l monte lakay, nou pa konn bagay la, yo pran misye, mèt la, yo panse misye se te vagabon l ye, bon. Nou pèdi misye, man. Bon, monchè, nou reziyen nou. M kwè se lè sa Julien vin pi entegre nan gwoup la. So, nou vin fè yon gwoup, nou rele gwoup sa Club de Quatre. Mwen menm, Julien Pen, e mwen menm, Julien Pen, Carlo, kiyès ki te ranplase Carlo? Mwen menm, Julien Pen, kiyès? Se te Carlo, pa t gen Carlo, pa t gen moun ki te ranplase Carlo. Wè, se lè sa, nou ouvri yon ti pratik nan Prince Night Club. Se lè sa n ap konn Mèt Rodrigue. Nèg sa desann anba, mirak nèg sa fè. Hey! E, Linda ap di, apa Ti Wowo, m di Linda, kote w konn Ti Wowo? Ti Wowo e pwofesè m li ye, pwofesè matematik wi, mèt la te pwofesè matematik li te ye. Monchè, monchè, se te la bèl vi, se te la bèl vi. Apre sa, ou konnen, n al ka Harry, Harry Policar, apre Emmanuel e kite Harry Policar. Harry t ap fè rekritman, n al pran leson ka Harry, Harry te nan bòn fwa l. M kwè l te ba nou, nou chak demi bous, yon bagay konsa, mwen menm, Alezi, Labe, se lè sa n ap konn tout moun sa yo, n ap rankontre nou sou, nou nan menm lekòl. M kwè chak dimanch, e Harry, m panse, m sonje ke Harry ta pral fè yon show, nou t ap pratike pou show sa, ah, monchè, e te bèl epòk, se lè sa mwen menm avèk James Salsa, James Tango, nou vin konekte, tout nèg sa yo vin konekte, Elizabeth, yon pakèt bann jèn menn. Pakèt bann jèn nou vin konekte. Apre sa, m pa konn sa k pase, chak moun fè chemen pa yo. Bon, nou vin rekonekte ankò, nou vin fè Salsa Mania. M kwè m t al Doremon, yon bagay konsa. M vin danse avèk Alexandra. M vin danse avèk Alexandra, m te avèk Linda, m vin danse avèk Alexandra, patnè, fè kou Doremon, fè kou Kare Policar. Ok, ok. E apre sa, m kwè Alexandra vin pati. M te vin an chaj Doremond. Apre sa, nou kite Doremond, Doremond kraze, nou vin Le Palace, se lè sa nou vin fè, se pa lè sa nou vin fè Salsa Mania non, nou te gon pratik Bar de l'air. Ok. Bar de l'air, se te pou nou, te Club de 4 al Bar de l'air. Se pandan nou Bar de l'air. Club de 4 la se C4? E C4, wi, C4, Bar de l'air. Wi. Apre sa, m pa konn kòman istwa a te pase. Nou vin gen Philippe, ki ap travay labank, Philippe te gon vizyon, jan Alezi t ap eksplike w la, li vin pran nou tout. Li vin fè Salsa Mania. Salsa Mania, n ap pratike, prepare show, fè tout bagay, nou gon bèl pratik le samedi, le Palace, tout moun ap desann, tout moun ap monte, man. Ou konnen, peyi a bon, gen sekirite, pratik ap fini, pratik ap fini a 1 è di maten, 1 è di maten? Monchè, bèl bagay. Se la bèl epòk, se la bèl epòk. Se la bèl epòk. So, Ok, Ken. E, n ap avanse. Kounya, e, nou konnen kòman sa te ye, e, dans le temps, an tèm, kòmsi n ap pale de pratik kounya. E, kijan sa te ye lè w al nan yon pratik lontan? Ki enpresyon w te genyen e kòman w te konn viv sa dans le temps? Kòmsi lè nou te fèk ap aprann danse nan epòk sa yo, 95, 96, 17, jiska 2005 yo. Ka di l konsa, kòman w te konn viv sa? Monchè, pratik la, se te pratik li te ye. Se yon bagay ki te dans, se yon bagay ki te oryante vè la dans. Li pa t oryante vè lòt bagay. Nèg vini, nèg vini pou pratike. Anbyans, pa t gen lòt bagay. Anbyans, nèg yo, ou met ti chemiz ou byen pwòp, ou yo met ti mayo byen pwòp, ou clean, ou al nan pratik la. Se vè la dans, se objektif tout moun. Tout moun ou gade ozalantou yo, se yon sèl bagay. M gen enpresyon genlè se sa k fè pratik te bèl. Paske tout moun te gen yon sèl objektif. Vin danse, vin pratike. Ok. Ok. Tout moun. Ou al kare Policar, ou clean, chemiz ou byen pase, ou al anlè a, chemizèt, tout bagay, pratike. Ou vini pou pratike. Se te objektif la, se sa m sonje. Jiska prezan, menm isi, w ap gade pratik nou pa bò isi, se menm bagay la. Tout moun vini, objektif yo se pratike. Yeah. Paske se sa k fè nou rele l pratik, pou kapab vin kòman, pou kapab amelyore. Wi, wi, egzakteman, se sa l ye. Se sa l ye. E sa m sonje. E sa m sonje. Tout nèg ale nan pratik, objektif ou, oubyen w al gade yon nèg ki pi fò pase w, pou kapab wè si w kapab vòlè yon mouvman sou nèg la, oubyen w al pratike. Se de objektif sa. M pral pratike jodi a, m konnen ke Emmanuel ap nan pratik la, m konnen ke entèl, entèl ap nan pratik, se pa bagay ou wè souvan, ou prale oubyen w al chita w gade nèg yo. Dèfwa w al nan pratik la, w pa menm pratike menm. Kòmsi w al admire. W al viv, egzakteman. Wi, w al admire, paske nou bezwen aprann, fò n gade kòman nèg la danse. Dèfwa nou di, nou pral danse, nou pral kay Sensi, nou pral admire. N al gade Sensi, n al gade Ti Richard k ap danse, n al gade tout nèg yo k ap danse. Ou fè yon ti dans, apre sa w al lakay ou. Pou w pa regrèt. Ok, ok. Yeah. Tèt chaje, ok. Kounya, nou pral fè paralèl la kounya. Ok? Donk, ou viv de epòk yo, ou viv kòman sa te ye, avèk kòman sa ye kounya. Kisa nou ka di? Kòman nou ka, èske nou ka pale de pwogresyon oubyen deriv ant de jenerasyon sa yo? Monchè, toujou, toujou gen pwogresyon. Toujou, m kapab. Paske m se yon nèg ki pozitif. Menm lè m gen bagay yo ap ale mal, men gen kèk kote ou kapab, fò w analize kòman fè y ale mal la. Paske tout moun viv, jan m di w la, tout moun viv pa egzanp. Lè n al Kare Policar, te gen yon pratik El Rancho ki te konn fèt le vandredi. Si w pa gen vès, ou pa al nan pratik sa non. Ay. Le vandredi, lè n gade Guy Italien, e Eric Valbrun, Petit, nèg sa yo se a vès, wi, djakèt nèg yo mete yo pral nan pratik sa. Bèl bagay, yo ka fèt au bord de la piscine. Monchè! Ooh! Monchè, tout bagay nan lavi, nan yon kilti, li toujou swiv sitiyasyon politik, ekonomik e sosyal. Ok. Trè byen. Dans lan swiv sa. dans les années 80, 90, nou te gen yon pi bon sitiyasyon politik, nou te gen yon pi bon sitiyasyon ekonomik, nou te gen yon pi bon sitiyasyon sosyal, nou te gen yon pakèt bagay kote ke moun te konn respekte moun, moun te konn apresye moun. M fèk di w konsa, m konn al nan pratik, se gade m al gade pou m aprann kòman nèg la danse. Men m pa viv sa non, m tande nèg yo di m konsa ke lè ti mesye yo kounye a al nan pratik, se konparezon y al fè avèk nèg ki te pi fò pase yo. Nèg sa pa konn anyen. Ou wè sa m ap di w la, w ap mande ke kote nèg yo jwenn avèk atitid sa, kòman fè yo devlope atitid sa, sa ki ba yo atitid sa. Sa ki ba yo atitid sa, nou kapab ale nan pou menm bagay la. Tout jenerasyon yo gon bagay ke yo swiv. Yo swiv sitiyasyon politik, sitiyasyon sosyal, sitiyasyon ekonomik. Jan ke sitiyasyon prale a, se konsa jèn nan prale. Sa y ap konsome, sa y ap konsome toutan. Egzakteman. Yo pwodui sa yo konsome a. Ou wè sa m di w la? So, se pa fòt yo. M pa ka chita kòmsi la pou m ap kritike yo. E pa gen moun anba a tou k ap edike yo. Dans lan vin pou yon lòt faz kounye a, jan m di w la. Nou te konn al nan pratik pou n al pratike, pou n al admire. Kounye a la pratik chanje kounye a la. Pratik, gen nèg k al nan pratik se chase y al chase. Yo pa vin pratike. E nou konn kòman peyi a ye. Peyi a, se yon peyi ki gen mizè ladan l, se yon peyi ki gen yon pakèt bann soufrans ladan l. Ou konnen kote k gen soufrans, kote k gen mizè, kisa k pral pase? Tantasyon se yon bagay ke moun ap bay. Kote yon moun te kapab ranse w pou te kapab al Tatiana pou ta di Tatiana w ap ba l 250 goud pou l al danse. Ou kapab fè bagay konsa? Hein? Pa t gen bagay konsa, pa t gen bagay konsa. Ginette Védrine, hein? Kote w te kapab fè sa? Hein? Camela, ou pa ka fè sa Camela. Ou pa ka fè sa a medam sa yo. Kote w te kapab? Denise, ou pa ka ofri moun sa yo bagay sa yo. Se yo ki te elit dans lan. Hein? Kounye a lè w gen yon timoun ki konn danse, ki elit dans lan, m tande yon bòs gen dwa pran li fè l kite dans lan paske bòs la kapab fè. Kote w te kapab fè bagay konsa? Yeah, exactement. Pa kapab fè bagay konsa lontan. Kòmsi la ou kapab fè w wè balans lan, kote ke sitiyasyon chanje, li fè bagay yo konsa. Ke nòmalman nou pa, yo pa vrèman responsab, paske se sa yo jwenn, se sa yo konsome, donk yo vin pa gen chwa. Yo pa gen chwa. Paske menm lè n ap pale de mèt pratik yo, ki wè lajan kounye a, èske yo gen chwa tou pou yo pa wè lajan? Paske fòk yo manje, fòk yo peye lokal la, fòk yo peye tout bagay. Donk sa vle di ke yo, ou pa ka di moun nan, si moun nan vin yon jan li pa abiye, nèg la pa ka mete l deyò. Paske pandan ke se li menm, se li k ap pot lajan. Yon pakèt bagay. E yon pakèt faktè, efektivman. Pratik nèg yo te konn fè lontan, nèg sa yo se nèg yo ki te konn ap travay, nèg sa yo lokal yo pa t chè konsa. Fò w konprann jan tandans lan ye. Lè tandans lan chanje, ou pa kab gade an aryè. Wi, ou kapab gade an aryè pou aprann, pou di kòman n te kapab fè pou n ta vin nan menm jan. Men pou ta kapab tounen nan menm jan, gon pakèt bann bagay pou ta fè, wi. Mwen menm a Martin tout tan n ap pale bagay sa. Gon bèl gwoup ke nèg yo fè kounye a. M di Martin, pou nou te kapab avanse ak gwoup la, se yon bèl ide Rodrigue fè. Men gen sa pou n ta chanje. Jan w panse a, fò w chanje l. Kòman w ap kapab retire sa? Se la pou travay la fèt. Kòman w ap fè ede dirijan politik? Gade eta peyi a ye kounye a. Chaje. Pakèt bagay pou n ta fè. Pakèt bagay pou chanje. Yeah. Yeah. Ou pa ka sèlman di ke ou pral nan pratik la, ou pral chanje sa. Pandan ke gon pakèt faktè fò ta wè avan. Ou pap kapab, ou pap kapab. E edikasyon kounya se yon pakèt bagay. Ou pap kapab. E a tous les niveaux, se vre, se vre, se a tous les niveaux. On pakèt bagay, on pakèt bagay. Sèl bagay m kapab blame timoun an Ayiti yo, ti dansè, dansez an Ayiti yo, m toujou di yo sa. Gen bagay ke yo gen kounya ke mwen menm m pat gen, Alezi pat gen, Emmanuel pat gen, Martin pat gen. Yo pat gen moun ki te konn ap vin fè seminè pou yo. Yo pat gen aksè sa yo. Ou gen kounya ou gen Emmanuel Pierre Antoine gen yon studio Manhattan. Jean Michel Hérold gen yon studio New Jersey. Martin Bartol gen yon studio California. Rodrigue Edouard gen yon studio Long Island. M gon studio. Gon pakèt bann nèg ki gen studio kounye a. M di ti mesye konsa, kisa lè m konn ap desann anba al fè ti seminè pou yo. Chache yon jan, pale anglè, ret konekte a moun sa yo, nou kapab ede nou nan sans sa. Nou kapab fè nou antre pa bò isi. Yo pa janm tande m. Yo pa janm tande. Si gen Ayisyano la, ou kapab pran ti kou anglè, ede rete konekte, paske bagay, nou gen aksè kounye a. Guess what happened? Y ap peri. Pou m di w, ou konn sa fè m mal, gen ti mesye tèlman gen talan an Ayiti, Gen talan, gen anpil talan, gen talan, gen talan. Gen nèg ki tèlman gen talan, monchè. M pa anyen devan nèg sa yo, non. Si nèg sa yo t ap eksplwate talan yo mèt la, yo pa gen sa yo rele konesans, yo pa gen enfòmasyon. Si nèg sa yo t ap jwenn enfòmasyon, nèg sa yo t ap isi, men, Emmanuel, ou pa t ap tande yon grenn nèg yon sèl man, non. Kounye a la, èske yo chache bagay yo, èske yo chache o bon andwa, kòm m ka di? Èske, paske gen sa tou. E èske yo konnen kote pou y ale? Èske yo gen yon direksyon? Kòmsi èske gen yon, kòmsi, moun nan, nèg la ka gen talan, men kounye a èske l gen yon moun kounye a k ap bagay li, kòmsi k ap di l men ki bò pou ale pou jwenn sa, men ki bò pou ale pou jwenn sa, si w bezwen sa, men ki direksyon pou fè. Monchè. Ou wè sa m di w la, fòk li gen sa a tou. Monchè, ou di yon bagay ki trè enpòtan, paske m pa konn ti mesye, m pa konn pale avè yo anpil, paske yo di m konsa ke nouvo jenerasyon ki gen kounye a, yo panse ke yo konnen. Yo pa vle tande moun ki pase yo. M tande yon pakèt bann plenyen sa. Yo panse ke yo konnen, nèg la gen dwa vini, l ap di konsa ke, oh, oh, kiyès ki Rodrigue la, kiyès ki Hugues la, kiyès ki Ricardo. Se bagay mwen menm mwen tande, se pa bagay ke m pa gen youn nan yo ki janm kanpe devan m pou yo di m kiyès ou ye. Bagay sa m pa janm, m pa ka ouvè bouch mwen pou m di se konsa yo ye. Daprè sa ke m tande, yo di se konsa ke ti mesye sa yo kounye a, se konsa yo ye. Alò, yo p ap kanpe devan w pou yo di w kiyès ou ye. Men lè w pale yo de ou, pa egzanp, sa rive ke yo di konsa ke, ah, ok, Ricardo Sopen la, k ap bagay, ki tèl jan, tèl jan, yo di, ah, sa k Ricardo Sopen an? Bon, wè la sou entènèt. Ba la tou ba yo sou entènèt, ba yo tèl bagay. Se pwoblèm nan. Se yon bagay Se sa m tande. Men entènèt pa montre moun danse. Si entènèt te konn montre moun danse, l t ap free. Li pa t ap janm gratis. Li pa t ap janm gratis. Li pa t ap janm. Ou wè kote m ye a? Jiska prezan m di nèg yo, m toujou ap pran leson. M toujou ap pran leson. Tèt chaje. M toujou ap pran leson. Pran leson standard, pran leson rhythm, pran leson laten, Argentine tango. M toujou ap pran leson. M toujou ap pran leson. M toujou di alezi sa. Mwen se yon etidyan. M se yon etidyan etènèl. M se yon etidyan. M toujou ap aprann. Paske ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Gon jan ke moun nan eksplike l, ou di, li pi bon konsa, wi. Li pi bon konsa. Wè. Wè. Ay, Ken, tèt chaje. E bagay yo anpil, men e se sa m di w. E, wè, donk chak moun gen yon pwendvi diferan de sitiyasyon yo. E chak moun wè bagay yo nan yon pwendvi diferan. E se sa k fè bote emisyon an. Wi. Paske ou p ap janm jwenn, ou p ap janm jwenn menm vèsyon an. Donk chak moun ap gon, paske chak moun genyen yon jan ke yo te viv bagay yo, yo gon pèsepsyon de jan sa te ye ak jan sa ye kounye a. Paske wè li, ou menm, wè tout aspè ou mete an faz. E petèt ke gen moun k ap sèlman di ke men kisa pa sa ye, li pa bon tèl jan, sitiyasyon an, men kisa ou ye kounye a. Pa kont, ou menm, ou gon, ou konprann? Donk se sa ki enteresan. Se sa ki enteresan. Wi, yon diferan apwòch. Yeah, diferan apwòch, se sa. Donk, ok, kounye a, Ken, kisa ou panse nou ka fè kounye a? Kisa nou kapab fè? Pou nou plizoumwen amelyore imaj la. Kòmsi pou nou di ke, bon, jan sa ye a, èske ou panse gon solisyon kòmsi pou nou ta chanje imaj la? Monchè, monchè, gon solisyon, gon solisyon. Men solisyon pral depann de sitiyasyon politik, jan m di w la, e sitiyasyon sosyal la. Tout bagay kòmanse konsa. Ou gen gè an Izrayèl, gen gè nan, kòman, Middle East nan. Kisa w kapab fè? Moun ap soufri, moun ap grangou. Èske se dans w ap kapab prezante nèg yo? Gen kote w kapab pase, gen sa k pou chanje, men nou pa pral chita pou n tann, pou n tann pou di lè sitiyasyon politik la, non, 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 non. Pandan ke sitiyasyon politik la pa bon, kisa n kapab fè? Se mete tèt nou ansanm, jan w wè ke m ap pale avè w la, pou n te kapab wè si n te kapab anseye ti mesye yo, premyèman, sa k rele les bases de la danse. Les bases de la danse, se pa aprann danse, non. Base de la danse pa kòmanse avèk danse, non. Li kòmanse avèk les étiquettes de la danse. Ah, exactement. E bagay sa ke m panse ke nou pa fè, m panse ke Muriel Leconte li pale de bagay sa. Les étiquettes de la danse. Ou wè lekòl la, kote nou ye a la, nou gen timoun n ap anseye danse ki nan, ki 10 ans, 12 ans, aprann yo kòman pou yo mande yon moun danse, aprann kòman pou yo met yon moun chita, aprann kòman pou yo pale avèk yon moun, les étiquettes de la danse. Montre yo ke dans lan se yon bagay ki nòb li ye, dans lan se yon bagay ki mennen moun ansanm, dans lan bagay ki bay, ki inyon. Exactement, exactement. Dans lan pa gen tout, dans lan se art li ye wi. Art la pa gen bagay impureté ladan l non. Depi w wè art, kisa w wè? Se pureté w wè nan art wi. Pureté, pureté, Respè, onè, hein, renmen, Se sa k fè, hein. E sa k fè m te di sa nan, m kwè nan premye envite ke m te jwenn nan, m te debat sa avèk li, m te di l konsa ke, dans lan, pa egzanp, lè w al nan yon pratik, pa egzanp, danse avèk yon moun, li pa kòmanse sou pis la. Li kòmanse depi lè w wè moun nan. Wi. Depi lè w wè patnè w la, ou kòmanse danse, paske lespri w kòmanse ap travay, kòman m pral mande fi sa danse pou l aksepte m, pou l pa refize m. Wi. Sa vle di ke depi lè w kòmanse danse. So, lè ou rive sou li, jan w apwoche a, sa ka vle di ke li ka tou di w non. Si w parèt sou li yon jan, li ka tou di w non. Men gon jan w parèt sou li, jantiman, l ap aksepte. E lè l lonje men l ba ou, responsabilite w kòmanse depi la. Wi. Donk, tout jan w ap dirije l vè pis la. Tout sa yo se danse w ap danse. Ou rive sou pis la, w ap danse. Lè w fin danse, w ap mennen l, tout sa yo se danse. Ou fin danse avè l, se lè w mete l chita nan plas li. Wi. So, dans la pa sèlman ou nik pran fi a, prip, ou rive sou pis la, epi mizik kòmanse, ou kòmanse danse. Non. So, e sa k fè la m jwenn ou, gon etik, fò kòmanse nan etik la. Se pa sèlman bay moun nan mouvman epi moun nan fini. Paske moun yo pa konprann yon bagay. Lè moun nan danse avè w, aksepte pou danse avè w, li gon bagay ke l ap pataje ansanm avè w. Nou ap pataje, nou pataje yon bagay ke nou de a renmen. Exactement. E moun ki renmen, pataje bagay ke yo renmen. Wè. Moun nan gentan montre w respè wi la. M pral pataje yon bagay avè w, yon bagay ke m enjoy, yon bagay ke m renmen. Yon bagay ke pou admire anpil wi. Chak tan w al nan yon pratik yon moun danse avè w, se yon bagay pou admire. Se yon bagay ke m te aprann, m wè nou tout te aprann lè nou te jèn wi. Lè nou leve e Alexandra pou n al danse avèk Landjèz. Se onè, monchè, se onè, se onè, se onè. E Alexandra montre nou yon bagay ke malgre ke Alexandra te nan yon top nivo, Alexandra pa t janm gade nou mal non. Kounye a m tande ti mesye ap di konsa ke kiyès ou ye, kiyès ou ye. Se yon bagay ki fè m mal anpil wi. Ok. Se onè, sa moun nan danse. M pral ba w yon ti view. Gad sa k ap pase la pandan n ap fè entèvyou a. Wè? Yep. Wè? Y ap prepare tèt. Leson, leson. Exactement. So, wè? Leson. Gade kòman misye abiye pou l vin pran leson. Gade. Wè? Wè sa k nan pye l? Menm lè l gon jean, ou wè ke li gen soulye de dans li. Li gen soulye nan, exactement. Exactement. So, Exactement. Pou n retounen kote nou ye a, se étiquette de la danse. Yeah. Kòman w apwoche yon moun, kòman w respekte yon moun lè yon moun aksepte danse ansanm avè w. Se pi gwo bagay yon moun te kapab fè, l te kapab aksepte danse ansanm avè w. Nou pa konprann sa. Nou pran l kòmsi la se yon bagay ke moun nan dwe w. Moun nan pa dwe w sa. Tankou m t ap di sa, lè w fin danse avèk moun nan, moun nan di w, fi a di w mèsi, ou menm ou di l de rien. M di konsa ke ou pa ka di moun nan de rien. Yon moun pa ka di w mèsi pou w ap di l de rien. Moun nan fin danse avè w, se yon onè l fè w deja. Mèsi. Pou l di w mèsi kounye a pou w di l de rien. Kòman pou w di l de rien? Kòmsi se ou k fè l favè a, ou danse avè l. So, ou sipoze di l mèsi tou, oubyen ou remèsye l tou, se ou pou remèsye l, et cetera. Donk, pa gen afè de ou di moun nan de rien. Se yon onè pou moun nan danse avè w. Lè w di l de rien, kòmsi se yon favè, se yon favè ou fè l, vle ke ou aksepte danse avè l. Non, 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 non. Monchè, se la pou tout bagay yo kòmanse, man. Se la pou n ta kòmanse. Etikèt, montre moun yo sa k rele apresye tan moun, valè tan moun. Lè moun nan danse avè w, lè moun nan pran partenaire de danse ou, l al pratike ansanm avè w, man. Jan w sot di a, se depi lè ou pral mande moun nan danse, tèt ou kòmanse travay. Mwen menm, antanke yon jij, lè m ap jije konpetisyon, ou kòmanse jije moun nan depi kòman, depi moun ap mache sou pis la, wi. W ap gade si moun nan kaptive atansyon w. Hein? Ou kòman, depi lè w kòmanse jije moun nan. Se menm bagay avèk dans lan. Dans lan se yon art li ye. W ap mande moun nan, jan w ap apwoche moun nan, w ap apwoche moun nan avèk yon souri, ou pral mande moun nan danse, yon jwa, yon kontantman. Hein? Ou pa rete nan yon kwen w chita, w ap fè konsa, bagay sa yo, mwen, gen nèg se konsa, e sa k pi rèd lè w wè fi a ap mache, ki fè sa, e derespektan wi. Fi a mache, vin jwenn li. Mezanmi! rale men fi a dèyè, li devan, devan fi a dèyè, tankou yon bagay l ap rale. Donk, E sa ki rèd la kounye a m tande depi fi mande gason danse, son, li pa bay, son pwoblèm. Ay, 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 ay. Donk, se sa m di w. Monchè, donk, se la pou n kòmanse. Wi, paske m te di sa, m te di Alezi sa, nan entèvyou m te fè avèk Alezi a, m te di konsa ke se chak moun fè travay pa w la. Nou konsyan ke sitiyasyon politik sosyal la, li jwe anpil sou degradasyon an, men nou menm antanke dansè, antanke pyonye, antanke premyè jenerasyon yo, nou konnen ke dans lan gon jan l dwe ye. M panse ke nou menm tou, travay pa nou an, fò n di, omwen fò n fè l. Wi. Pou n pa konte sou moun, pa egzanp, travay, lè m di travay fò n fè l la, nou kite chak moun responsabilite yo a, nou kite l pou yo. Men responsabilite pa nou an nou menm ki se etik la, jan w di a, nou sipoze fòk nou fè l, fòk nou fè pati pa nou an pou n di ke omwen nou pa responsab. Paske pa nou an nou fè l. Ou konprann? Donk, si gen posiblite pou n desann anba, oubyen jan de ti videyo sa yo, kòmsi pou n di moun yo, men ki jan pou yo kòmanse, men ki jan, men ki sa pou yo genyen, men etikèt la fò yo genyen, gon jan pou yo abiye, lè yo al nan pratik. Paske sa, li pa twò depann de politik la. Paske si w pral nan yon pratik, ou sot lakay ou, sa, li pa gen okenn rapò avèk politik ladan. Non. Ou konnen w gon ijyèn, ou gon ti minimòm dijyèn pou w genyen, ou gon jan pou w abiye, sa ou ka fè l. Sa pa fòseman gen rapò avèk. Non, non. Ou pa vle di ke ou oblije achte yon rad byen chè. Non. Men, mete yon ti rad pwòp sou ou, sa pa gen okenn rapò avèk bagay. Donk, ou mete yon ti pafen, yon ti deyodoran, menm si li pa vann chè, men omwen, ann di, menm si ou pa santi bon, men ou pa gen move sant non plis. Yeah. Èske w konprann? Wi. Donk, se yon ti minimòm ki ka fèt. Yo pa mande w kòmsi pou ou oblije depanse yon pakèt kòb pou bagay. Donk, nou konnen bagay yo pa bon. Men omwen gen yon ti minimòm lè w pral nan yon pratik, ou pral frekante yon moun, kòmsi ou pral danse avèk yon moun, ou pral mande yon moun danse. Gen yon minimòm pou genyen. Donk, sa yo, m panse travay sa yo, nou kapab, omwen nou menm, nou kapab petèt kòmanse fè yo. Ou konprann, epi jwe, fè moun yo tounen avèk ti baz yo, ou konprann, bagay pou moun nan wè l gon jan l ap danse, bagay. Donk, ti travay ke nou menm, antanke ansyen, nou ka fè, toutan nou ka pote apò nou, nou ka pote sipò nou, m panse ke l ap enpòtan pou nou ta fè. Ou konprann? Wi. Wè, donk, vwala. Kounye a, Ken, ki konsèy ke ou ka bay avèk dansè an jeneral? Alò, m pa pale de ballroom, non. M pa pale de ballroom, ansyen ou non. Kounye a la, m pale de dansè an jeneral. Si w ta gen yon konsèy ke w ta renmen pataje avèk dansè an jeneral, w ap pale dansè an Ayiti oubyen dansè? M ka pale de dansè. Wi, bon, dansè ayisyen, m pa konnen. Men, dansè li pa fòseman ballroom, dansè. Dansè an jeneral. Dansè ayisyen, paske dansè pa bò isi yo, ou konnen, yo konn bagay yo. Ou konn peyi pa bò isi, se yon peyi ki disipline. Nèg k ap danse pa bò isi yo, ki pran dans lan serye, ki vle viv de dans lan, yo konn sa pou yo fè. Yo pa bezwen konsèy mwen, yo konn bagay yo. Tout nèg yo. Tout nèg yo konn bagay yo. Martin konn bagay yo. Emmanuel konn bagay yo. Sèl bagay se lè, ou konnen, nou toujou, menm ak Martin, nou toujou pale de biznis, kisa w ap fè. Ou konnen, n ap tcheke, ok, konbyen, kòman w kenbe elèv ou yo, kòman w apwoche, jan w anseye elèv yo, jan de bagay sa yo, paske yon pakèt bann bagay ki involve nan bagay dans pa bò isi. Men dansè an Ayiti yo, konsèy m te kapab ba yo, se montre lanmou pou dans lan pa respekte dans lan, pa respekte dansè parèy ou. Se konsa w ap kapab montre lanmou pou dans lan. Lè w respekte dansè parèy ou. Imilite, se yon bagay m konnen ke moun pa renmen sa, bay imilite. Imilite se yon bagay k ap mennen w yon pakèt bann kote. Tout bagay kòmanse pa imilite. Pa gen manti nan sa. Awogans lan, awogans lan pa Awogans lan p ap mennen, p ap mennen, p ap mennen w ankenn kote. Menm Labib di w sa, Bondye renmen moun ki enb lan. Li pa renmen moun ki awogan. So, imilite ap mennen w yon pakèt kote. Yon pakèt kote. So, se sa m te kapab di. Se, ann kòmanse pa sa. Si w kòmanse pa sa, ou konn kisa k ap pase? Yon pakèt bann pòt k ap ouvri pou ou. Men lè w awogan, pòt ap fèmen pou ou. Tout kote w ale, pòt ap fèmen pou ou. Moun p ap vle pale avè w. E nèg sa k toujou pran pòz li konnen an, moun p ap vle pale avè w. Imilite. Imilite mennen nan kisa? Li mennen sa k rele inite. Lè w enb, ou kapab viv ak tout moun. Lè tout moun enb, yo gen inite. Se bagay sa n te genyen, wi, ki fè dans lan kote nou te avanse konsa. Egzakteman. Nou te gen lanmou pou dans lan, te gen imilite. Ou pa t janm tande Alezi ap di w konsa ke m pi fò pase l, non. Tout moun te respekte moun. Ou pi fò pase m, ou m pi fò pase l, non. Janm tande bagay sa, non. Te gen respè, te gen respè, te gen respè, wi. Menm lè nèg la ap di, menm lè nèg la panse ke l pi fò pase, menm lè Alezi ta panse ke l pi fò pase m, ou m pi fò, se nan kè nou l ap rete. Se kote kounye a w ap wè yon moun ap fè 4 gwoup, 4 jèn gason ap danse ansanm. Pa gen gwoup konsa an Ayiti ankò. Gen yon salsa mania ki gen nenpòt 12 dansè. Kote ap gen bagay konsa? 12 dansè ki ansanm, tout nèg yo ansanm avè m paske mwen menm ki te direktè teknik pou m ap di alezi men kòman n ap fè koregrafi a, Julien, Josh, tout nèg sa yo ap aprann nan men m. Gen bagay konsa an Ayiti, w ap janm jwenn 12 nèg, w ap janm jwenn 12 moun ki chita ansanm ap pale konsa. Tèt chaje. Tèt chaje. Non, ou pap janm jwenn sa kounye a. Chak nèg ap fè yon ti bagay pa yo. Hein? W ap janm wè m bagay pa mwen, m kapab rele maten kounye a. Bon m di w, m pral nan konpetisyon avèk Rodrigue. Hein? M pral nan konpetisyon avèk Rodrigue, wi. Rodrigue, m ap di Rodrigue gade koregrafi m nan. Menm lè Rodrigue pap fè final non, m ap rele Rodrigue vin gade koregrafi m nan. M pral nan yon konpetisyon mambo wi, Rodrigue pap fè final non, m ap di Rodrigue sa w panse? Kòman m pou kòmanse? Bon m sonje mambo sa m te nan final paske Rodrigue di m ah si w kòmanse konsa l ap pi bon kòmanse e face partner bay sa m di ok. Bon ide wi. Nan menm swa m pral danse a wi. M di patnè m nan ok so sa yon bon ide li ann fè sa. Guess what happened? Nan final m katriyèm e Rodrigue pat fè final. M te kapab di kisa? Hein, Rodrigue pap fè final. M konn abitye konpè. E pa degade m ap degade Rodrigue non, paske m gon pakèt avantaj m gen, m gon Ris ki konn danse, m gon pakèt avantaj. Nèg sa yo m pa pi bon, m pi bon pase nèg sa yo, m te ka m gon pi bon patnè. Hein? M ap fè konpetisyon a nèg la, m ap plase avan nèg la. M te kapab di konsa ke kisa m pral mande nèg la? Non, m pa t wè l konsa. Paske lè m ap danse a, m pa konn kisa m ap fè, nèg la k ap gade m. Hein? Emmanuel te pwofesè m. Emmanuel te pwofesè m. Emmanuel kòmanse m, mwen met koregrafi, bagay sa yo, ede m. Hein? Kisa m pral di? Sa Emmanuel konnen, Emmanuel Ayisyen? Non, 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 non. Tèt chaje, tèt chaje, Ken. Tèt chaje. E, antouka, Ken, e, m si ke la, ou pral kòmanse avèk aktivite yo, ou pral kòmanse ak kou, ak klas ou. M si ke gentan kòmanse deyò la. E, non, klas mwen ap kòmanse a midi 30. Ah, ok. Wi, nou gen 5 minit. Antouka. Midi 30, m gen 25 minit pou m prepare, pou m gade kisa m pral fè, bagay sa yo, rele kèk moun, konfime avè yo. Se sa. Se sa li ye, nou oblije fè l konsa. E, Ken, vrèman, nou sot pase yon bon ti moman, nou di anpil bagay la ki enpòtan ke m panse ke ti mesye yo pral tire anpil bagay pozitif nan sa nou sot di yo. E vrèman, nou remèsye w pou ti entèvyou sa, pou ti tan sa ke nou pase a. Monchè, e ou pa ka fè m janm kontan. M kontan, e m si ke piblik Tendans Ayiti a tou ap kontan tou pou tande w, e paske yo wè ke yo, omwen yo konnen, finalman, yo konn tande non an, men omwen yo gen yon ide kounye a, beaucoup plus approfondi de ki moun ki Ricardo Sopin. Monchè Emmanuel, Emmanuel, se pa ou k pou remèsye m non, jan m di w la, se mwen k pou remèsye w, paske jan m di w la ke chak tan m wè yon moun ap fè yon travay pou ede dans lan an Ayiti, paske mwen menm se yon nèg, menm jan avèk tout lòt nèg yo, m pa bliye rasin mwen, se Ayisyen m ye, se la m kòmanse danse, hein? M p ap rive isi pou m di m bliye Ayiti, se la m kòmanse danse. Li toujou fè m plezi pou m wè ke travay w ap fè a pou toujou eseye kenbe Ayisyen dansè konekte. Se pi gwo bagay wi man. Lè yon nèg kapab kenbe moun konekte. Hein? Se pi gwo travay wi. Fè moun konekte, chache fè moun yo konekte. Pi gwo travay wi. Monchè, se ou, se mwen pou remèsye w. Pou m di w mèsi paske pou travay ke w ap fè a. Se yon gwo, gwo travay w ap fè, man. Sa fè m plezi, sa fè m plezi. Sa fè m plezi. Gwo, gwo, gwo travay la. Men m ap kontinye ankouraje w, man, ankouraje w, ankouraje w. Kontinye, man, kontinye. Kontinye, pa dekouraje, pa dekouraje, man. E nan fason ke ou ka ede m toujou, se mete m an kontak avèk ansyen dansè yo pou m jwenn yo. Non, m ap. Pou yo kontinye pase nan emisyon an, pou yo kontinye pote bagay pou jenès la. M ap mete w, m ap mete w, paske gon pakèt bann ti Ayisyen. M gon ti patnè m kòm Bob. Bob se yon lòt ti, yon bon dansè ki te konn danse an Ayiti, misye toujou ap danse la. Misye gon patnè, misye ap fè konpetisyon aktyèlman. M gen enpresyon ke misye se sèl Ayisyen kounye a avèk Hugues. ki nan sèn konpetisyon, paske pa gen Emmanuel ankò, pa gen Jean Michel, pa gen Martin, pa gen Rodrigue, tout nèg sa yo, nou fin granmoun. Wè, tout nèg sa yo fin granmoun. Se Bob, man, Bob avèk Hugues, se de ti Ayisyen sa yo sèlman m kwè ki nan konpetisyon bay pwofesyonèl, man. Ok. Avèk yon lòt ti Ayisyen m gen ki Boston, ki rele Ruben, k ap byen degaje l, men misye pa gen patnè non, men dèfwa misye jwenn yon fi, misye al nan yon konpetisyon pwofesyonèl. Yeah, m kwè m konn wè misye. M kwè m konn wè misye, wi. Misye plis danse estanda. Misye fè ti estanda li menm. Yon nèg k ap travay di, man. Yon nèg k ap travay di, ki renmen dans lan. E nèg sa, yon nèg m apresye anpil, mèt la. Ki vle avanse, k ap fè tèt li travay, k ap pouse l, mèt la. M ta renmen, m ap mete w an kontak avèk de nèg sa yo, man. Se enpòtan. Bon bagay, bon bagay. Answit, Fitzgerald, fò m mete w an kontak avèk Fitzgerald, frè Emmanuel la. M ap voye tout nimewo bay nèg sa yo ba ou, Fitzgerald, man. Voye kontak yo ban mwen. Konprann, sa ka rive ke nou fè yon premye ti entwodiksyon, jis pou yo kapab omwen gen yon ide, epi mwen m ap fè swivi yo. Wi. Ou konprann, epi pataje kèk ti videyo avèk yo pou omwen yo kapab konprann nan kisa y ap anbake a. Ou konprann, epi that's it. Epi n ap fè rès bagay yo. M ap fè sa, m ap di nèg yo sa, answit m ap mete nèg yo an kontak avè w. Bon bagay. Ken, mèsi anpil, se te yon plezi. Non, monchè, mèsi. Nou pa di mèsi, mwen pou nou mèsi. Jan m toujou di tout moun, m espere se pa dènye fwa. N ap genyen pou nou rekwaze ankò paske n ap genyen pou nou fè yon ti, kòman m ka di sa? Yon ti deba antre dansè, kòmsi m ka pran yon 3, 4 dansè, nou fè yon ti, kòmsi chak moun ap echanje ide, kòman yo konprann bagay yo, bò kote pa yo, ou konprann? Sa se yon premye ide ke m genyen. Apre sa, m gen pou m fè yon chòk jenerasyonèl tou. Kote ke ansyèn jenerasyon an avèk nouvèl jenerasyon an yo chak pral di ki sa k bon pou yo, ki sa yo jwenn. Ou konprann sa m di w la? Donk, yon ti chòk jenerasyonèl. Donk, omwen nouvèl jenerasyon an ap gen posiblite pou l defann tèt li e avèk ansyèn jenerasyon an. Donk, se pral yon ide konsa ke m genyen. Donk, se si ke n ap rankontre ankò. Wi. E disi la, monchè, pran swen tèt ou. Monchè, yon lòt nèg, nèg yo pa janm, m pa ka di nèg yo pa janm, ki yon pyonye, Rocky, Rockfeller Pierre, man, ki gen nenpòt pwoble 30 konbyen tan nan dans lan, man. Nèg sa, monchè, se yon nèg pou yo ta bay yon estati. Se yon nèg k ap goumen anpil, wi. Yon nèg k ap goumen, jiska prezan misye ap goumen, men la. Se yon nèg wè dans lan, li renmen dans lan. Dans lan se anndan dans lan ye. Nèg sa m wè yo pa janm, yo pa janm, yo pa janm onore nèg sa. Yo pa janm onore nèg sa, mèt la. Sa Rocky fè nan dans lan, mèt la, prezantasyon Rocky, man. Trè byento n ap gen misye nan emisyon an, trè byento. Trè byento, m gentan fè envitasyon an deja. E misye aksepte envitasyon an, donk trè byento n ap genyen Rocky nan emisyon an. Se byen, men. Misye se yon gwo pyonye, valè moun Rocky fòme, mèt la. Pil moun Rocky fòme nan dans lan, men. Fontus, men, Fontus, men, te kò sot ka Rocky, men. Bon ti dansè, wi. Fontus avèk Pierre Richard. Chak tan m sonje a nèg sa yo, men, yon bagay ki fè m kriye, wi. Jan nèg yo gen talan, mèt la, nèg yo konn danse. Non, gen talan, gen talan, gen talan, gen talan, gen talan. Chè. Antouka, Ken, bon travay, man. Merci. Bonne journée. Ok, frè. Bye bye. Ok, bye. Second place is awarded to couple 224, Rodney Reyes and Martha Lisabeck from Florida. And the winner from New York 203, Ricardo Silva. Vwala, se te Ricardo Saupin, ke anpil nan nou konnen sou non Ken, nevyèm envite nou pou nevyèm epizòd seri podcast videyo nou yo nan emisyon Tandans Ayiti. M espere vrèman ke epizòd sa a te fè w plezi. Si se le ka, pa bliye, kite yon ti kòmantè e pataje videyo sa a o maksimòm pou l ka rive jwenn ansyen dansè ayisyen nou yo, kèlkeswa kote yo ye sou planèt la. E abone ak chanèl YouTube Tandans Ayiti a e swiv nou sou paj Facebook Emmanuel Casseus la. Sonje m te di nou ke pou dizyèm epizòd la, n ap make li avèk yon envite ki toutafè espesyal, alò rete branche! C'est tout pour cette vidéo, merci de l'avoir suivi, on se donne rendez-vous très bientôt pour la suite.